sa depan de kilè w ap gade videyo sa a. Nou p ap sispann di chak zanmi, fanmi ki deja abòne a chanèl la, e ou menm ki pral abòne, nou di w mèsi tou, paske pral gen bagay sou chanèl la. E fò m di w ke nou pa sispann travay chak jou pou ke nou kapab pote de pwodui ke nou konnen ki ap bon pou ou, pou sosyete a. E fò m di w, apremidi a nou gen yon bèl jèn fi, yon jèn fi ki, yon jèn fi ki ekstraòdinè, yon jèn fi ke anpil moun pral renmen, yon jèn fi ki vrèman bèl ke nou pote pou ou jodi a. E m panse ke li pote de konsèy ki pral itil chak moun k ap viv nan sosyete a, kèlkeswa ou te blan ou te nwa, kèlkeswa ou te ayisyen ou te ameriken ou te, kèlkeswa nasyonalite ke ou te pote a, ebyen sijè sa a, tèm sa a ke l pral pale a, ebyen l ap bon pou nou chak. Sa vle di ke nou kapab di nou ke pa sispann, pa janm sispann abòne, pa sispann pataje videyo nou yo, pa sispann kite yon kòmantè paske sa vrèman enpòtan. Ebyen, jis avan, nou wè bèl jèn fi sa ki envite sou chanèl la ki pral pale nou de yon bèl sijè, ann al gade kòman pou nou. Men kòman pou abòne sou chanèl la, w ap klike sou s'abonner, w ap wè yon ti klòch bò kote l, w ap klike sou li, w ap chwazi tout, w ap resevwa tout videyo nou yo otomatikman ke yo lage. Bonjour, bonsoir tout le monde, c'est avec vous Ninky. Jodi a nou pral pale nou de byenfè somèy e de mefè li. Somèy lan li menm pa definisyon nou kapab di se l'état d'une personne qui dort. Nan vi kotidyèn nou, dès la création, nou konnen ke somèy lan li bon pou kò nou, ok? Nou prale wè ansanm karakteristik somèy, kèlke karakteristik. Somèy lan li menm, li ede nou pou nou kapab rete an bòn sante. Pli presizeman, li ede kè nou pou li kapab rete an bòn sante. E somèy lan li menm, li ede nou a pran pwa. Pa egzanp, medam k ap fè spò yo, mesye yo, yn fwa ke w ap fè spò, sa mande pou dòmi. E yn fwa ke w ap dòmi, sa ap ede a grandi, ede w a byen jere kò a, ok. Lòt pwen nou kapab wè ankò, lè w dòmi byen, sa ede w a genyen yon vi seksyèl epanouyi, ok. Yn fwa ke w ap byen dòmi, mesye marye yo, madam marye yo, sa ap ede nou bay bon randman. Lòt pwen nou kapab wè ki esansyèl lè ke yon moun ap dòmi ki enpòtan, se ke ou pa fasil genyen mo de tèt, sa ke nou rele tèt fè mal lan. Yn fwa ke w ap dòmi, ou dòmi byen, li fò e difisil pou ou genyen tèt fè mal, ok. La mennan nou pral wè, nou prale wè ansanm karakteristik ki kapab koze lè ke yon moun ou pa dòmi ase. Li kapab koze degradasyon fizikman e mantal lè ke ou pa dòmi. Se te Nicky ki te sou chanèl la aprè midi a. Ebyen m swete ke anpil moun te kontan ti konsèy sa yo, anpil moun te renmen Nicky. Ebyen nou kapab wè Nicky ankò wi, men nou pa ka di nou kilè. Si tout fwa ou ta vle wè Nicky prèske chak jou, ebyen n ap voye w ale sou paj YouTube ou, tape Nicky Empire. Lè sa w ap kapab wè Nicky chak jou, chak fwa w anvi wè l. Paske al abòne, al abòne avèk Nicky. Ebyen kontinye pataje, pataje videyo nou yo, kontinye abòne. Sa k pi enpòtan pou nou an, se. kite, kite yon kòmantè pou nou anba chak videyo paske y ap itil nou. Ebyen, se te zanmi n, frè n Stevenson Melidor ki te gen envite Nicky. N ap wè ankò pa twò lontan pou yon lòt videyo. Tchaw!